Ou wè m pral rive lakay la, m pral pran 9 milimèt mwen mete sou mwen byen blende la, lè m rive m pral fann tèt misye. Non, se dènye bagay misye fè nan vi l menm. Yon ti kankannen ap mache la vin fè frekan ansanm avèk mwen. Cheri, cheri, m pral regle sa, m pral regle sa. Kisa poze? Bon, ou gentan di m sa, w ap di m poze. Ou gentan, ou konnen deja m pa jwe. Ya, m pral regle, m pral regle kont misye. Ya. Bon, m fè twòp pale anpil la wi men. Non, kòman poze a cheri? Kòman poze a men? Kòman poze a? Misye arive frape w ap di m poze? Ou wè pandan m ap pale avè w la, pa gen anyen k ka anpeche m fòk misye la. Jovenel te mèt vini an pèsòn devan m la, li pa ka anpeche m fòk misye. Manman m te mèt vini, papa m te mèt vini. Bon, menm Bondye te mèt vini, li pa ka anpeche m fòk misye.